Bonjou, bonswa fanmi entènot. Deja byenvini sou platfòm pa w la ki se APJ Ann Pale Lajenès. Jodi a se yon plezi, se yon kontantman, yon gras Bondye pou m retwouve w pou yon nouvèl fwa pou m pote emisyon sa lakay ou. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen touswit aprè poz lan pou nou vin pote emisyon sila pou ou. Yon lòt fwa ankò, nou kontan retwouve sou platfòm nan ki se APJ Ann Pale Lajenès, jan ke nou te di lan pou nou pote emisyon sa pou ou. Deja si ou pa t ko abòne, abòne, kouri vit aktive klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan emisyon n ap pibliye yo. Bon, dènyèman mwen te fè yon emisyon kote m te di yon moun pa kapab di se yon plezi avèk yon kontantman. Ou kapab di se kouraj, pasyans, yon lit. Ou konprann? Paske peyi Dayiti pa fasil. Chak jou ou leve se rezistans. Men, jodi an, si m vini m di se yon kontantman, se yon gras Bondye, se paske m gen rezon m. Paske nou nan mwa out, pa vre? Out 2025 e out 2026, sa deja fè 1 an depi ke mwen te manke mouri. Mwen te manke mouri akoz yon seri de moun ki te atake m lakay mwen, pa menm poze m kesyon, aji avè m ak anpil agresivite. E m te vin aprann ke m vin konprann poukisa m t ap mouri an. Ase souvan m toujou di l, lavi jèn ann Ayiti pa fasil, se yon lit. Paske de jou an jou, Ayiti ap vin pi mal. Ou kapab wè w ap byen viv, ou panse ou pa gen lènmi, poutan ou chaje lènmi dèyè do w. Ou kapab ap bwè avèk yon moun, ap manje avèk yon moun, poutan se li ki ap trèt ou. Men, lè moman sa a rive, pa etone, paske menm Jezi Kris konn ap manje, ap bwè avèk moun, epi yo trèt li. Ou konprann? Alevwa pou ou menm ki lòm pou pa ta jwenn yon moun trèt ou. Men, lavi a t ap twò fasil. Men, bagay lan pa fasil ann Ayiti. Men, rezon k fè m te manke mouri akoz yo te atake m nan, se akoz pou bagay pa m, wi. Paske, bagay lan pa fasil. Men, dènyèman m te fè yon emisyon, m te toujou di si nou vle yon Ayiti ki modèn, yon Ayiti kòmsi moun kapab viv avèk trankilite, gon seri de pratik fòk nou kòmanse mete yo de kote epi pou nou ale vè lavan. E dènyèman, mwen t ap swiv yon bagay sou rezo sosyal kote anpil moun te ap pale, vodouyizan te mete pye, moun nan sektè pwotestan te mete pye, anpil pale anpil sou rezo sosyal yo. Men mwen menm, mwen vin la nan emisyon an, m pa vini kòmsi pou m kont opinyon yon moun, e m pa vini pou m kont fwa yon moun tou. Yon moun kapab fè chwa l, yon moun kapab gen opinyon pa l, li kapab bay opinyon pa l. E sa k fè sa m toujou di l, pa kont opinyon pèsòn. Yon moun kapab di yon bagay ou fè yon apwòch de sa li di an. Men piga ou montre w kont sa ke li di an. Paske li gen dwa di l nan sans pa l, ou menm menm w al pran l nan sans pa w. E pral vin fè diskisyon e ou kapab rive lwen avèk moun sa. Pa kont opinyon pèsòn. Men yon apwòch m ap fè e kesyon m gen pou m poze. Paske mwen remake sou rezo sosyal yo dènyèman te gen anpil diskisyon ant vodouyizan e pwotestan. Men ann Ayiti, Sa nou plis pratike, se vodou an. Men, kesyon m ap poze tèt, m ap poze, m ta poze kèlke moun, men m ta renmen moun m ap jwenn moun anba kòmantè lan ki ap reponn. Anndan vodou an, yo konn toujou di gon seri de moun ki ap fè malfektè. Èske se anndan vodou an malfektè an soti? Ou di mwens malfektè a se yon bagay apa, vodou a se yon bagay apa. Yo konn ap pale de lougawou, tankou moun ki ap manje pitit moun, moun ki ap vole sou do kay moun. Èske se anndan vodou an w jwenn sa ou di mwens li hors de vodou an? Paske, bon m di w, gen malfektè yo di ki konn ap bay kout poud, ki konn ap fè malfektè pou pitit moun pa anyen, ki konn ap fè malfektè pou moun pa posede machin, pa posede kay, pou moun pa marye. Men, m ap di, jan de pratik sa yo, èske se anndan vodou an yo ye ou di mwens yo hors de vodou an? Ou di mwens se yon bagay apa? Se kesyon sa mwen ta renmen jwenn yon moun ki se yon vodouyizan ta reponn mwen anba kòmantè la. Paske, gon seri de pratik ann Ayiti nou toujou pratik yo e pratik sa yo fè nou anpil mal. E m santi vodou an mwen menm, lè m ap gade l, li fè nou plis mal olye ke li fè nou byen. Paske yon moun ki pratike bagay sa, pa bò kote pa m, mwen menm, e sa k fè sa m di, moun pa ka kont opinyon yon moun. Ou ka fè yon apwòch sou opinyon yon moun, men ou pa ka kont li. Paske lè yon moun pale, li gen yon opinyon, li bay opinyon pa l, ou pa konn nan ki rezon, ni nan ki kontèks li di l. Paske, jan m di l lan, vodou an fè nou plis mal olye li fè nou byen. Paske, moun ki nan vodou yo, vodouyizan yo, yo toujou gon apwòch yo fè a chak fwa moun ta vle pale de vodouyizan, kòmsi yo toujou di se yon seri de bagay sal. Men nou wè l, nou wè l aklè kou dlo kòk ke se yon bagay sal, paske gon jan de pratik, gon seri de jan nou fè bagay yo, bagay yo mal vrèman. Ban m pran yon egzanp. Mizilman, li adore Allah, pa vre? Men w ap wè Ewopeyen an, malgre e pa pou li l ye, men l kapab se yon mizilman. W ap wè Ewopeyen an kapab katolik, li kapab pwotestan. Men m poko janm wè yon blan kòmsi ki pratike vodou non. E si ta gon blan k pratike vodou, li minim anpil. Men kòman w fè? Kòm e pa yon relijyon li ye, se yon kilti, se yon tradisyon. Men si nou te fè l byen, nou te plis byen pratike l, nou te itilize l pou nou fè byen avèk li, gen anpil moun ki t ap pratike l. Men se sèl nou menm Ayisyen k pratike l. E m santi li fè nou plis mal ke l fè nou byen. Pa egzanp, yon moun kapab gen yon pwoblèm avèk ou. M ap pran de egzanp, yon pastè avèk yon ougan. Frè levanjil la gen dwa gon pwoblèm avèk frè levanjil parèy li. Li parèt devan pastè a, l di, A, pastè, ou konnen m gen tèl pwoblèm avèk frè entèl? Pastè a ap di, Ebyen, priye pou li. Priye pou li petèt li kapab chanje. Pa egzanp, ougan an menm, moun ki nan sektè vodouyizan, vodou an, yon moun nan vodou an kapab parèt, li di, a, ou konnen m gen yon pwoblèm avèk entèl. Ougan an p ap di l lòt bagay, o, ou pa ba l monnen pyès li. Kote k gen pou youn, gon pou lòt wi. Si fè pa t koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Se jan de pratik sa yo ki fè kòmsi moun nan sektè pwotestan yo fè yon pwen sou nou. Wi, yo fè pwen sou nou. Paske mwen menm si m vin la nan emisyon an m ap pale de yon bagay ki fè m mal, mwen wè l. E m gen rezon m. Paske moun sa a ki te fè atak la sou mwen, ki te fè konplo a pou moun yo te vin fè vin aji avè m avèk agresivite a. Se yon ougan li ye. E m pa t fè l anyen. Ki pwoblèm mwen te gen avèk li? Se akoz mwen gen yon kay mwen t ap anfème. Pandan mwen ap afème kay lan, li vin avèk yon kliyan, kliyan pa l lan, kantite kòb pou kliyan ta ban mwen an, l pa ban mwen l. Mwen pa dakò avèk kliyan pa l la, m di, a, m ap tcheke yon lòt kliyan. Lè m jwenn yon lòt kliyan, mwen pran kliyan pa m nan. Men li menm, akoz se kliyan pa l la m pa t pran, li vin rayi m pou sa. e l fè konplo a. E konplo a l fè a, l tèlman fè l byen. Si se pa t moun nan zòn nan ki te konnen m se yon moun ki saj. E sa m toujou di, yon jenn gason k ap leve nan yon zòn, toujou bat pou fè respè tèt ou. Respè a se pa ou menm. Kòmsi moun nan pral ba ou l. Si w pa chèche fè de bagay pou just respè a vin otomatik. Yon jèn gason ki ap leve nan yon zòn toujou bat pou fè le meilleur de ou menm pou lè yon bagay pèdi nan zòn nan pou w pa di se ou k pran l. Lè yon aksyon fèt pou w pa di se ou k fè aksyon an. Paske mwen menm, si kòmsi m se yon moun ki te vagabon, mwen konn fè yon seri de bagay nan zòn nan, moun pa t dakò. Lè moun nan te fè konplo a sou mwen an, mwen t ap viktim. Wi, m t ap viktim. Lòske moun yo vin lakay la, yo vin fè agresivite an sou mwen. Se anpil moun bò lakay ki kanpe, yo di, non, misye se nèg lan zòn nan li ye, se la l leve, nou pa ka vin fè dezòd sa la. Men si se pa t moun nan zòn nan, m t ap mouri. Men se paske mwen te respekte moun bò lakay mwen. E m toujou mache nan yon liy dwat. Mwen mache nan yon liy dwat kote m pa manyen afè moun, mwen respekte tèt mwen e m respekte tout moun. Èske w konprann sa m vle di w nan? Men, jan de pratik sa yo, m toujou di fòk nou bat pou nou kite yo. Paske, moun nan ki pratike malfektè, kòman l ye? Li toujou ap bat se li k pou genyen, li toujou rayi w, li toujou rayi moun bò lakay, li toujou pa vle wè moun. Li wè w gen yon machin, yon kay, li rayi w. Paske, ban m di w, bagay sa te tèlman rèd, lè w tande yon timoun al lekòl, li fè sètifika, l al nan egzamen leta l bon. Se an kachèt wi pou l di yon moun yon grenn, si l di yon grenn moun bò lakay li, li reyisi. Li p ap di de moun sa non. Si yon elèv al nan egzamen bakaloreya l bon, se an kachèt pou l di yon grenn moun li reyisi. Akoz li konn li gon grenn malfektè bò lakay li ki kapab fè l mal, ki kapab al plante yon bagay pou depi l janbe l, li p ap ka antre nan inivèsite, ou di mwens li fou. Se jan de pratik sa yo, li lè li tan pou nou mete yo de kote pou nou kapab ale vè lavan pou nou chanje peyi an. Chak lè m vin nan mikwo sa, m p ap janm pa di l e m ap toujou di l. Nou, si nou vle yon sosyete ki modèn, kote moun ap viv tankou moun, jan de pratik sa yo fò nou kite yo. Pase, ban m di nou, se kòmsi m te kapab di w, vin, Ayisyen vin pa gen konsyans an swa de yo menm. Men gon seri de pratik, gon seri de aksyon ki ap pase nan sosyete sa. Gen anpil moun ki pou bokou. Se yon seri de vye pratik. Sistèm sa yo fòk nou eseye chanje yo. Si nou di nou vle fè yon peyi, fòk nou eseye chanje yo. Ou konprann? Pase, ou pa ka di m, si w vle yon peyi ki nòmal, yon peyi pa kapab ap avanse avèk yon jan de pratik. Bay, bay, fè bagay sal, non. Bagay sa yo fò n kite yo. E pi gwo, pi gwo rivalite moun sa yo ki nan sektè sa genyen, lè yo pale yo de vodou an kòman yo pratike l mal, yo toujou pran egzanp de Boukman ki te òganize seremoni Bwa Kayiman, men yo te itilize l se pou te fè mal ou dimwens pou yo te sove nou, pou yo te soti nan an esklavaj. Yo te itilize vodou an pou yo te soti an esklavaj, pou yo te kapab jwenn libète. Men nou menm, aprè lendepandans, aprè abolisyon desklavaj, kisa nou fè? Nou gon seri de pratik, gon seri de bagay yo fè yo mal nan vodou an, e sa k fè sa anpil moun toujou ap pale mal de sektè vodou an, paske yo fè twòp bagay ki mal ladan l. Bon, m pran yon egzanp. Si pa egzanp ou gon timoun ki ap leve. Se si l leve ladan l, li toujou jwenn manman l avèk papa l te pratike l, w ap wè l renmen l. Men si manman l avèk papa l pa t pratike l, l ap toujou gen yon krentif, l ap toujou gen yon perèz, wi, pou l pratike l. Paske depi l wè vodou an, l gentan wè se kòmsi se yon bagay moun kapab fè l mal. E nou parèt aklè, depi moun nan nan sektè sa, li toujou montre kòmsi l ka fè nenpòt bagay, li ka touye, li ka rache, li ka fè tout bagay. Jan de pratik sa yo, fò nou manyen voye yo sou kote pou nou kapab avanse. Nou nan 21èm syèk, nou tankou moun kòmsi ki, jan m kapab di l, tankou òm ansyen tan yo, tankou Ostralopitèk, Homo habilis, Homo sapiens la e sapiens. Se tankou, e kòmsi se tankou moun sa yo nou aji. Fòk nou kòmanse panse pou yon sosyete ki nòmal. Èske nou konprann? Paske moun nan ki te fè m viktim nan, ki fè konplo kont mwen an, malgre l vin fè bagay la, li kanpe dèyè l. E li di si kòmsi yo pèsiste l, li kapab fè, li kapab bay moun kout poud, li kapab touye tout moun. Men jan de pratik sa yo, fòk nou kite yo. Jodi a, si m kapab vin nan emisyon m ap pale konsa, se paske m gen yon egzanp devan m. Se paske m gen yon egzanp devan m ki kapab fè m pale konsa. Se pa fòt mwen. Yo toujou di depi si yon moun pa pase maladi, ou pap konn remèd. Yo toujou di l. Men, mwen menm mwen gen yon egzanp. Men, jan de pratik sa yo mwen m ta renmen pou nou veye yo, eseye mete yo de kote. Pou nou panse yon lòt jan, pou nou di nou vle fè yon peyi, nou vle fè yon sosyete. Paske, kòman w fè pou gen yon timoun ki lekòl, pou vwazen w nan, pou timoun nan, ou pè pou timoun nan al etidye avèk lòt pitit vwazen an? Si lòt la te prete yon liv, si l pran l avan l itilize liv lan, li gen yon krentif, li gen yon perèz. Paske l konnen vwazen an kapab mete yon bagay ladan l ki kapab fè l avèg, ki kapab fè l pa wè, ki kapab fè l pa gen kontwòl sa l ap fè yo. E gen moun ki fè l. Gen moun ki fè l. Ou menm ou gen dwa pa viktim de sa, men gen moun ki fè l. Paske gen anpil moun ou wè kòmsi ki fini lekòl, moun nan te nan inivèsite, rete w rete w wè li bliye tout bagay. Ou wè l tonbe ranmase fatra nan lari. Se yon seri de moun ki pa vle wè moun nan avanse pou fè l sa. Men jan de pratik sa yo, si nou pa mete yo de kote, kilè n ap di n ap fè yon peyi? Kilè n ap gen yon peyi ki modèn? Yon sosyete kote len kapab alèz avèk lòt. Pou nou viv tankou frè avèk sè. Epi, gen yon dezyèm bagay ankò, m santi gen yon seri de pwovèb nou aplike ki fè nou anpil mal. Tankou pa egzanp, lè kòmsi w konnen moun nan fè yon bagay, ou di, rad sal lave an fanmi. Rad sal lave an fanmi se yon pwovèb, men ou pran li nan plizyè fason. Se kòmsi m te kapab di w, moun nan fè yon bagay, men lefètke l se fanmi w, ou pa vle devwale sa. Se jan de pratik sa yo ki fè nou gen sosyete sa n ap gade la wi. Kalite de sosyete sa nou gen la, se jan de pratik sa yo. Ann kase fèy kouvri sa. Moun nan fè yon bagay bò lakay ou, ou konnen l pa t bon. Ou pa janm fè yon lòt konn sa jiskaske pou w ta desitirè moun avèk sa l ap fè a. Lefètke ou konnen l se zanmi w li ye, ou di mwen se moun bò lakay ou, ou aplike pwovèb lan ki di, kase fèy kouvri sa. Ebyen, sa w tande a, moun nan kòmanse ap grandi, grandi. De moun ou te panse l te ye an, l vin chanje. E menm moun sa, pi devan, ou menm ki te aplike pwovèb lan pou li an. Paske w te wè l se zanmi w, se nan zòn nan l leve, se nan zòn nan l ye. Ou te sere pou li. Se menm moun sa demen ki pral pèmèt ou pa ka rete nan zòn nan. E se menm moun sa ki pral ba w pwoblèm avèk pitit ou, avèk mari w, avèk madanm ou. Se menm moun sa. Yon seri de pwovèb, pwovèb yo toujou fè nou mal. E nou aplike yo. Li lè li tan, gon seri de bagay pou nou mete yo sou kote. Paske, jan peyi la, jan peyi a ye la, nou pa kapab ankò. An nou avanse tankou moun ki sivilize. Paske, gon seri de aksyon ki ap pase nan sosyete a. E tankou nou nan premye syèk, nou tankou moun ki pa sivilize. Fòk nou aji tankou moun. Paske nou rive nan yon degre se figi moun nou genyen wi. Men nou pa moun vre non. Anndan kè nou, nou pa gen kè moun non. Se po moun nou genyen, men n pa moun. Kisa n ap fè pou nou chanje sa? Nou pa moun. Jan n ap viv lan, fason n ap viv, fason nou konpòte nou, fason nou aji avèk frè nou, avèk sè nou, avèk vwazen ki bò lakay nou. Nou pa moun. Fòk nou kòmanse pran konsyans, fòk nou antre nan tèt nou, nan nou menm, pou nou di nou p ap viv. Nou p ap viv vre. Lè w parèt nan yon savann, ou wè anpil kabrit, len kouche bò kot lòt, yo alèz. Yo menm ki bèt wi, yo alèz. Men nou menm, nou vin rive nan yon degre nou pa ka alèz avèk moun parèy nou. Nou pa konn moun. Pou 5 goud, nou prèt pou n touye yon lòt pou 5 goud. Nou pa moun. Ann pran konsyans de tèt nou. Ou wè moun nan gen yon bagay, ou pa konn depi ki lè l t ap redi pou l te fè l, pou l t ap sanble. Men ou wè se ou k pou ta genyen l. Jan de pratik sa yo, fòk nou kite yo, mete yo de kote. Nou pa moun vre. Fòk nou konsyan de tèt nou, ke jan n ap viv lan, nou pa viv tankou moun. Fòk nou repanse bagay yo pou nou ale vè lavan. Paske nou nan kè kamyonèt la wi. An tèm de moun, an tèm de peyi ki ap vanse, nou nan kè kamyonèt la. Fason nou aji, karaktè nou, fason nou pale, nou aji tankou moun ki nan premye syèk. Yon seri de bagay n ap pratike. Menm moun ansyen, pratik sa yo, yo p ap fè yo. Yon seri de bagay n ap fè. Menm moun ki te a laj de la pyè pa t ap fè bagay sa yo. Jan de bagay sa yo, fòk nou eseye voye yo sou kote epi pou nou di, men kòman nou kapab avanse. Paske, si w gen yon vwazen bò lakay ou, m panse se pi byen kontan w pou ta wè vwazen ap avanse. Non, ou oblije rayi vwazen an. Paske l ap avanse. Gen moun la, imedyatman l jwenn yon ti dyòb, se pa pil kòb non l ap touche. Si l make ap touche yon 50 000 goud pa mwa, li oblije, menm a 11 è non, li pa ka rantre lakay li. Si 11 è pran l nan lari, li tou dòmi kay yon zanmi wi. Akoz li konnen moun bò lakay li gon seri de bagay yo pratike ki pa nòmal. Jan de bagay sa yo, èske nou kapab viv ladan yo toujou? Non. Fòk nou chanje. Paske nou vle yon sosyete ki nòmal. Kote si m ap manje la avèk lòt lan, si l ban m yon dlo, m pa ka ap reflechi avan m bwè l. Len vin pè lòt. Mwen pè w, ou pè m. Len pè lòt. Men pou ki rezon? E nou tout se Ayisyen. Se pa yon lòt nasyon k ap viv nan mitan nou. Se Ayisyen nou ye. Se jan de pratik sa yo k ap kraze nou, ki fè sosyete a jan l ye a. Nou gon sosyete, yon sosyete akayik. Wi. Tout moun gen yon sosyete ki nòmal, men nou menm nou gon sosyete akayik. Paske gon seri de bagay nou pratike yo mal. Bagay ki ta fè byen avèk nou, men nou pratike yo mal. Nou plis pratike bagay ki mal olye nou fè yon bon bagay. Wi. Se move renome sa nou genyen ou wè ki fè tout nasyon jounen jodi a tout kote nou pase y ap voye nou tounen wi. Yo pa vle wè nou. Paske yo di ayisyen an gon jan l ye, ayisyen an gon pwoblèm nan li menm, kote l ye l pa alèz. Li toujou ap bay pwoblèm tout kote. Li ka touye, li ka rache, li ka bay kout poud. Men jan de pratik sa yo ki fè nou tout kote nou pase nou pa alèz. Paske depi yo di ayisyen, gen anpil moun, gen anpil lòt nasyon depi yo tande ayisyen yo tou panse se dyab nou ye. Paske gon seri de pratik nou pa sipoze adapte. Non. Fòk nou chanje mantalite. Wi, fòk nou chanje mantalite. Pou lè yon moun wè nou, pou yo di, a, sa se yon moun. Pou yo gade nou alèz. Pou yo di wi. Paske gon seri de mouvman nou ap fè ki pa nòmal. Se pa bagay pou moun fè. Nou gon sosyete ki pouri. Sosyete a pouri. Sosyete a pouri. Wi. Fòk nou chanje mantalite. Antouka, ann chanje mantalite nou. Pou lè moun wè nou, pou yo di nou se moun. Nou menm tou lè nou gade tèt nou pou nou wè nou se moun. Pou nou pa moun de figi epi anndan kè nou plen ak rayiman anvè frè w lan, anvè sè w lan. Ann chanje mantalite. Mèsi bokou.